Hello hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi an la m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou ki pa ni twò long, ni ki pa twò konplike, ok? So ti videyo sa mwen pote pou nou jodi an guys, son videyo kote yon ti imaj kote nou ka wè imaj lan deja, m pa menm bezwen esplike, but avan m kòmanse avèk videyo sa, m ap di mèsi avèk nou chak grenn ki abòne ansanm avèk chanèl la, e byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Yon gran mèsi pou nou chak grenn espesyal, ou menm ki sou chanèl la e ou menm ki pral vin sou chanèl la. Mèsi davans, ok? So, yeah guys, videyo a, jan ke mwen di l lan, li baze sou Blondedy Ferdinand, jan ke nou ka wè imaj yo la, nou ka wè l, kantite kòb, 1092 dola 60, 1092 dola 74 santim. Sa se lajan Blondedy di ke li fè, sa se kote lajan li fè sou YouTube pou semèn sa. Blondedy di konsa, ou menm k ap itilize entènèt ou, k ap di l betiz, mèsi, e ou menm tou k ap itilize entènèt ou pou, kòmsi pou vin di betiz, pou vin joure, but li menm, li itilize entènèt pa l lan pou l fè lajan. Li itilize entènèt pa l lan pou li make money. So, Blondedy tou di nou sa, li di nou tan pou nou itilize ti entènèt nou an pou n ap vin di l betiz, itilize l pou l fè lajan, paske entènèt ou wè la, nou fè lajan sou li. De menm sou Facebook, n ap mache bouyi zen chak jou, nou ka fè lajan sou YouTube tou, sou Facebook tou, ok? Se pa sèl YouTube ki peye, Facebook peye tou. Bay tèt nou okipasyon. Tan pou nou vin chita n ap di moun betiz anba videyo yo, n ap di sa k fè nou pa al chèche travay pou nou fè. Eben, Blondedy Ferdinand fè nou konnen jodi an ke lè nou wè yon moun sou entènèt la, lè nou wè yon moun ap fè videyo sou YouTube, se lajan l ap fè, li pa fè l gratitman, ok? Li pa fè l gratis. Alò, pou nou menm ki toujou ap vin di betiz anba videyo moun yo, stop it. Stop it, ok? Paske you don't know what they doing, but they know what they doing. So, ou pa konnen sa y ap fè, but yo konnen sa yo menm y ap fè, ok? Yo pa chita vin fè videyo devan, kan chita devan kamera pou y ap fè videyo konsa konsa. Paske li nan avantaj yo. So, nou sispann vin di betiz. Even moun yo di sa, n ap toujou di betiz. Antoulèka, Blondedy montre la, li fè, non sèlman li gen kòb k ap rantre, plis l ap fè mil konbyen dola sou YouTube. Nou ka imajine sa? Nou ka imajine sa? Gen moun k ap travay nòmalman, k ap travay ansanm avèk blan, ki pa menm ka fè mwatye lan sa Blondedy fè sou YouTube la. Mwatye. So yeah guys, se te ti videyo sa mwen te pote pou nou, pou m ka mete nou klè, mete nou okouran. So, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl.